paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Aprè midi an, se yon reyèl plezi pou mwen pou m kapab rejwenn nou sou kanal YouTube Joran Mejia. E aprè midi an, nou remèsye chak grenn moun ki gentan abòne avèk kanal YouTube sa a. E sila yo tou ki pral gade videyo a ki poko abòne, n ap envite w kapab abòne pou nou. E si telefòn ou an li an espanyòl, l ap di suscribirse. W ap abòne kote ki di suscribirse a. Si telefòn ou an an fransè, w ap abòne kote ki di, l ap di dirèkteman abonner. E se yon plezi pou nou kapab rejwenn nou apre plizyè jou, nou pa t gen chans pou nou te kapab monte sou kanal YouTube Johan Mejia. Nou vini aprè midi an, nou vin pote kèlke konsèy trè enpòtan e pou ou menm ki sou kanal la, pou chak grenn moun ki pral gade e videyo sa aprè midi an. Konsèy nou pou aprè midi an, se kisa ou pa dwe fè lòske ou an sosyete. Egzanp, bagay ou pa dwe fè lòske ou an sosyete, lòske w legliz, lòske w nan yon resepsyon, lòske ou nan yon gwoup de moun, lòske ou chita sou yon tab, e avèk yon gwoup de zanmi, bagay ou pa dwe fè aprè midi an. M espere ke w swiv nou sou kanal la, ou pral konnen kisa w dwe fè, e lè w pa, kisa w pa dwe fè lòske ou an sosyete. Premye bagay nou pral esplike w aprè midi an, lòske w ap antre legliz, pa egzanp, si w gentan rantre legliz la, legliz la te gentan reyini, tout moun te gentan chita. Premye bagay ou dwe fè, pandan w ap antre nan ban, ou dwe rantre tou dousman, paske byen souvan, nou toujou jwenn de moun, pa egzanp, e yon reyinyon kèlkonk, yon festen, pandan y ap antre anndan sal la, yo pètibe tout moun avèk soulye yo, yo mache nenpòt kòman, yo twouble moun ki gentan chita, ki t ap swiv. Lòt bagay ankò, lòske ou rive an reta, ou pa gen dwa pou w ap mache salye moun, bay moun lamen, bagay sa yo. Lòske ou rive, devwa w, ou dwe chita, e pandan w ap chita, w ap antre nan ban pou w chita, pa bliye, e ou pa dwe bay moun nan. Pa egzanp, pandan w ap rantre nan ban, ou pa dwe bay moun nan do. Pou sizanka pandan w ap travèse a, si gen yon gaz ki chape pou l pa tonbe nan figi moun nan. Ok? E w ap antre nan ban an, pandan w ap rantre legliz la, w ap antre nan resepsyon an, ou dwe rantre tou dousman san ke ou pa pètibe reyinyon an ki te gentan kòmanse. Le byen souvan, nou toujou jwenn de moun ki, pandan yo vini nan yon reyinyon, e yo pa bezwen konnen, yo jis, malgre gen moun k ap pale, moun gentan ap pran lapawòl, li parèt, li te gon patnè l la, li kòmanse l ap ba l lamen, l ap pale, li kòmanse ap sa, li pa rekòmandab lòske w rive nan yon sosyete, moun nan te mèt se zanmi w, li te mèt frè w, li pa rekòmandab pou w ap bay moun nan lamen, li pa rekòmandab pou lè sa a w ap salye moun nan, paske reyinyon an, ou rive an reta, ou dwe chita konvenableman san ke ou pa bezwen pètibe moun ki gen lapawòl la. Dezyèm bagay, se mizik. Lè nou pale de mizik, mizik se tout moun ki renmen mizik. Mwen renmen mizik. Si m te kapab pran egzanp, mwen renmen mizik, men m gen yon kas nan zòrèy mwen. Mizik la, lè m ap tande l, lè w ap tande l, li rekonfòte w. E gen de moun ki konn tris, li fin tande yon mizik, mizik la resoulve moral li. Mizik la ede l. kapab retwouve l nan moman angwas, nan moman difikilte l te ye a. Men, men kèk bagay ou pa dwe fè lòske w ap tande mizik. Pa egzanp, mizik la, lè w ap tande mizik, li pa rekòmandab pandan ke w nan lari, ou avèk yon kas nan zòrèy ou, ouvri byen fò. Li pa rekòmandab paske si yon machin ap vin dèyè w, li kapab klaksone w pandan mizik lan ouvri byen fò nan zòrèy ou, li kapab klaksone w, ou pa tande, machin gen dwa frape w nan lari. Sa di ke li pa rekòmandab pandan w nan lari pou w ap tande mizik nan kas byen fò. Ok. Dezyèm bagay ou pa dwe fè ankò, lòske ou an sosyete nan menm mizik la n ap esplike w. E aprè midi an, pandan ke w ap tande mizik la, li pa rekòmandab si w nan yon resepsyon, si w nan yon resepsyon pou avèk yon kas nan zòrèy ou, pa egzanp ou nan yon reyinyon pou avèk yon kas w ap tande mizik byen fò. Defwa, gen moun nan pandan l ap tande mizik la, li ap fredone mizik la an menm tan, li pètibe konplètman moun ki bò kote l la. Sa pa rekòmandab pou fè l. Se vre mizik la bon, men li pa rekòmandab pandan w ap tande mizik la, pandan w nan, ou gen dwa nan yon resepsyon maryaj, ou gen dwa nan yon reyinyon, li pa rekòmandab pandan w ap tande mizik la pou moun ki bò kote w la ap tande mizik la epi pou w ap fredone mizik la ankò. Dezyèm bagay la, se manje. Tout moun renmen manje, si w pa manje, w ap mouri. San manje, e ou kapab demegri tou sa, menm prezidan de la repiblik, li renmen manje, tout moun nèt renmen manje. Men, kisa w pa dwe fè lòske w sou tab, w ap manje a tab ansanm avèk yon zanmi w, avèk pandan ke w nan yon resepsyon, pandan ke w nan yon reyinyon, pandan ke w nan yon gala, m te kapab di, gen anpil moun, pandan yo sou tab, y ap manje, pandan y ap manje an, y ap pale an menm tan. Sa pa rekòmandab ditou, ditou an sosyete. Lòske ou an sosyete, li pa rekòmandab pandan w ap manje pou w ap pale an menm tan. Sa di ke pandan w ap manje an, w ap pale an menm tan. Defwa, lòske ou mete manje a nan bouch ou, imedyatman ou mete manje a nan bouch ou, manje a, li pa manje ankò, pa gen pèsòn moun ki ta renmen wè manje a nan bouch ou. E lòt bagay ankò, pandan w gen manje a nan bouch ou, w ap pale konsa, manje a kapab vole sot tonbe. Gen moun, anplis, pandan l ap pale, yo gen dwa bay yon blag, li tonbe ri, moun ki bò kote l la, manje a kapab vole nan figi moun nan. Moun nan ap gade w trè trè mal, li kapab menm arive fè w malonèt. Se sa k fè nou vini aprèmidi an, e nou vin pote konsèy sa yo pou ou, Kòman w dwe konpòte w lòske ou an sosyete, kisa w dwe fè e kisa w pa dwe fè. Sa di ke li pa rekòmandab pandan w ap manje pou w ap pale. Lòske w ap manje, se manje w ap manje, li pa rekòmandab pou w ap pale. Ok. Twazyèm bagay ankò, se ri. Ri, tout moun renmen ri. Mwen tou, mwen renmen ri. Men, e le pli souvan, lakay medam nou yo, e fason medam yo konn ri, le pli souvan, li konn parèt enpe stipid. Fason medam yo ri, fason medam yo, lè y ap ri, li konn yon ti jan parèt nwizib. Lòske ou an sosyete, w ap ri, pandan yo fin bay yon blag, tout moun kapab ri, li pa yon pwoblèm. Men se lòske sa k mal la ou pa dwe fè lòske w an sosyete a, pandan w ap ri an, se lòske yo fin bay yon blag, tout moun fin ri, ou menm ou kontinye ap ri san sès, san sans. Pandan w ap ri konsa, tout moun, bagay la fin pase, tout moun fin ri, tout moun konsantre yo, swa nan reyinyon, swa sou moun ki t ap pale an, epi ou menm ou kontinye ri. Sa, ou vin pètibe moun ki gen lapawòl la. Tout moun ki te gentan gen yon konsantrasyon, ou pètibe yo. Se sa k fè li pa rekòmandab pou lè nou ap ri, pou nou ri san sans. Lèske n ap ri, fòk nou mezire. Lè fini tou, gon fason w dwe ri tou. Paske gen kèk fason w ri, li parèt boulgal. Paske lòske w an sosyete, gon fason ou dwe konpòte w. Sitou zanmi nou yo. Zanmi nou yo sou kanal YouTube nou an. E katriyèm bagay ankò ou pa dwe fè. Katriyèm bagay ou pa dwe fè, se grip. Se lòske ou gripe. Ok. Grip, se yon maladi natirèl. Tout moun kapab gen grip, konn gen grip. Grip la se yon maladi natirèl, pèsòn moun pa ka epanye de li menm. Men, lòske ou an sosyete, kòman ou dwe konpòte w lòske ou an sosyete? Paske gen anpil moun, lòske yo an sosyete, yo gen grip, dèfwa, fason yo konpòte yo, moun konn gade yo trè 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 mal. Men frè e sè, aprè midi an, fò m di w sa, Lòske ou an sosyete, pa egzanp, ou konn wè de moun pandan yo gon grip, ou wè moun nan annik rete konsa, li rale yon mouchwa nan, yon mouchwa nan pòch li, li annik rete konsa, li mouche nen, kòman m te kapab di sa, li mouche nen li an sosyete pou wè larim nan, annik fè yon bagay trè trè ra, trè trè lèd, yon bagay trè trè biza, yon bagay ki pa bèl menm, lè li rele, li rete nan mitan moun, epi li mouche nen li, epi li rale mouchwa l ap siye an sosyete, li pa rekòmandab. Lòt bagay ankò nan menm grip lan, lè w ap touse, toujou fè le maksimòm defò pou pa touse nan figi moun, metrize, wè kòman w kapab metrize, si w te kapab sòti, ou santi w anvi touse, ou te kapab fè yon ti sòti, li t ap mye ke w annik rete konsa, gen moun w ap gade l moun ap touse, li pa menm, li an sosyete, li pa menm pran yon ti tan pou l ta bare bouch li, tou senpleman l ap touse nan figi moun, lè konsa moun ap gade w mal. Yo ka menm mande, kote jenòm sa a leve? Kote l leve a pa t gen moun? Kote demwazèl sa a leve? Kote l leve a pa t gen moun? Sandike, se yon fason pou w kapab konpòte ou lòske ou an sosyete, mes frères et sœurs. Sandike, li pa rekòmandab pou w touse nenpòt kòman. Lè w ap touse, pran dè prekosyon. Si w santi w gon ti grip, toujou aranje ou lè w ap touse pou ou sòti deyò. Omwen tou, si tous sa vini san ke w pa t atann li t ap vini, ou jis mete men nan bouch ou epi w touse yon fason ki p ap pètibe pèsòn moun. Yon lòt bagay ankò ou dwe konnen, se chiklèt. Tout moun renmen manje chiklèt, yo di lè w manje chiklèt la, lè w fin manje chiklèt la ou fè dijesyon ladan l, ou fè dijesyon ladan l, li fè dijesyon pou ou, se trè entèresan. Men se kòman ou dwe manje chiklèt la. Paske anpil moun ou jwenn, pa egzanp, pandan y ap manje yon chiklèt, yo brase bouch yo nenpòt kòman. Lòske w an sosyete, gen yon fason ou dwe konpòte w. Sa di gen yon fason ou dwe manje. Ou pa dwe ap vire bouch ou nenpòt kòman. E pou m ale pi lwen, gen moun nan l ap manje chiklèt la, pandan l ap manje chiklèt la, li brase bouch li, non sèlman l ap brase bouch li lèd, epi l ap retire chiklèt la nan bouch li, gen moun nan ki fè, menm arive fè blad avèk chiklèt la, moun ap gade l, li pa rekòmandab, zanmi m yo. Lòt bagay ankò nan chiklèt la, moun yo souvan fè, lè yo fin manje chiklèt la, pandan, byen petèt, yo kapab nan yon resepsyon, yo kapab legliz, yo kapab nan yon reyinyon. Kisa yo fè? Yo pran menm chiklèt sa a, menm chiklèt sa a, yo pran l, yo kole l anba ban, omwen yo lage l yon kote, rad moun gen dwa pran ladan l, pye moun gen dwa pran ladan l. Men frè e sè, li pa rekòmandab. Lè w fin manje chiklèt la, ou dwe jete l yon kote ke moun, non senpleman moun p ap wè l, ke moun p ap jwenn li pou yo pile l non plis. Sa di ke, aplike konsèy sa yo, se sa nou te vin pote pou ou. Edike tèt ou, lè w rive an sosyete, pou w pa pase wont. Toutotan ke ou fòme tèt ou, ou edike tèt ou, moun ap gade w byen. Lè w rive yon kote, moun p ap gade w mal. Se te frè w, Jorang Mejia, sou kanal YouTube la. Pa bliye ale sou kanal la, al abòne pou nou. Abòne avèk kanal la, envite yon zanmi w al abòne pou nou, se sèl fason w kapab ede nou. Abòne avèk chanèl la pou nou. Nou swete ke Bondye p ap manke pa beni w. E pa bliye, dènye bagay pou m kapab di w, Christ est à la porte. Pa rete tan ankò. Rach la gentan nan pye bwa a. Bat pou retou Kris la pa vin jwenn ou san ke ou poko gen Jezi Kris kòm sovè pèsonèl ou. Jezi pa lwen retounen. Ke Bondye beni w, ke chak grenn moun ki pral tande videyo a, ke gras Bondye kouvri w, que la paix et la grâce de Dieu soit avec vous tous. Pase yon bòn sware, ke Bondye beni nou.